Kote ti nounous sidou yo? Jodi a nan yon sèl videyo nou pral jwenn 2 resèt ladann. Sètadi ke nou dwe gade videyo a de kòmansman rive jiska lafen. Nan videyo sa ti nounous sidou yo, mwen pral fè yon ji pitimi. Mwen pral montre nou e enpòtans pitimi an li menm li gen ladann kote ke nou konnen gen moun ki pa manje pitimi e gen moun ki renmen manje l. E sitou pou moun ki ansent yo, nou dwe oubyen moun k ap alète ti bebe yo, nou dwe rete gade videyo sa pou jiskaske l fini. La mwen genyen pitimi. Yon bon pwochen ki te fè m achte ti pitimi an pot pou mwen. Epi kisa m fè, mwen mete l nan dlo, mwen lave li, epi kisa m fè, mwen kite li tranpe. Pa m lan te fè anviwon yon nwit konsa, mete l tranpe nan dlo, ok. Mwen te kouvri l. Aprè ke mwen, li fin fè tout nwit la tranpe nan dlo nan demen si Dye ve, kisa m fè? Mwen jete dlo ki ladan l lan. Aprè ke mwen fin jete dlo ki ladan l lan, ti nounous sidou yo, mwen te rajoute lòt dlo ladan l, epi pou m kapab ale mete li bouyi. Paske se pa konsa ou pral itilize pitimi an pou nèk sèlman blende l. M pa konn si yo fè l konsa, men menm pèsonèlman, mwen poko fè eksperyans sa. Ok? Donk, kounye a ti nounous sidou yo, mwen ajoute lòt dlo ladan l jan ke m te di nou an. Kounye a mwen prale nan bonm a presyon m nan, mwen prale mete pitimi m nan pou m kapab mete l bouyi. Antretan, m ap pwofite di mèsi ansanm avèk chak ti nounous sidou yo ki toujou pran le tan swa sou Facebook oubyen YouTube, TikTok, ki toujou pataje videyo sa yo. E m ap pwofite di w ke ou egzakteman sou paj Widoo a. Si w ta vle vin fè pati de ti nounous sidou yo, ebyen ou kapab jis abòne ansanm avèk paj lan, epi a chak fwa nou lage yon videyo, ou se premye moun k ap jwenn notifikasyon. E toujou pataje videyo an avèk fanmi w, avèk zanmi w, e envite yo pou yo kapab vin fè pati de ti nounous sidou yo. Lè w sou YouTube, dè ke ou fin abòne, klike sou ti klòch lan epi chwazi tou. Sètadi ke tout sa m lage, w ap gen chans pou wè l. Pou m te mete l bouyi, mwen mete kanèl, mwen mete yon ti sèl ladan l, mwen met dlo, mwen mete l bouyi. Aprè ke yo fin bouyi, sa se lis engredyan ke mwen genyen pou m al fè ji m nan, ke mwen genyen fig mi, mwen genyen frèz, esans vani, lèt an poud, mwen gen lèt evapore epi pitimi m lan ki te kwit avèk sik. Li pa yon obligasyon pou nou itilize sik, paske nou konnen sik lan li menm, li pa gen twòp benefis pou sante nou, li pa twò benefik pou sante nou. Nan blendè m nan, m ajoute pitimi m nan, mwen mete frèz mwen an, mwen mete fig mi, mwen mete lèt mwen an, m ap ajoute lèt an poud ladan l, mes amours. Mwen gade, mwen te wè mwen gen yon ti lèt Nestlé, lèt kondanse, sa nou rele Nestlé Ayiti a. Mwen ajoute l ladan l, sa vin fè ke mwen pa ajoute sik ladan li, ok? Mwen blende li konsa. Donk, mwen pral mete li, mwen ajoute la, mwen ajoute esans vani mwen an. Epi kisa m fè? Mwen mete li blende. Pandan ke mwen mete l blende, mwen pral ba nou kèk byenfè ke pitimi an li menm li genyen ladan l. Pitimi an li menm, kisa li ye? Li rich an vitamin ki genyen gwoup B ladan l, ti nounous mwen yo. Li tankou lòt sereyal yo. Li gen minero, li gen manganèz, li gen zen, li gen manyesyòm, li gen fosfò ladan l. Avan m kontinye, nan vè sa a, mwen ajoute glason epi mwen ajoute kobèltoula isi a yo rele li, tankou yon sòt de siwo ke yo fè. Donk, mwen toujou renmen ajoute li nan bwason ke m fè, sitou nan kò vè lan pou l kapab non sèlman bèl e ba li bon jan gou. Ok, ti nounous sidou yo. Donk, pou n retounen, la li gentan prè pou kapab al degiste, se nèk sèlman enjoy ou ansanm avèk fanmi w, avèk zanmi w. Li genyen fè ladan li, mes amours. Donk, sitou pou moun ki dyabetik yo, dyabèt tip 2, yo toujou rekòmande pou yo kapab pran anpil pitimi. E sitou moun k ap alète bebe, donk li toujou bon pou n pran anpil, anpil, anpil pitimi. Nou kapab manje l konsa, fè ji ansanm avè l, fè nenpòt lòt ansanm avè l, fè salad ansanm avè l, paske li vrèman ede nou pou lèt la li menm pou l kapab koule. Ok, ti nounous sidou yo, ebyen jan ke nou ap gade la, se tout fason sa ke mwen te prepare ji pitimi an. Donk ou kapab al enjoy ou, timoun ka bwè l, granmoun ka bwè l, tout moun kapab pran l nèt. Donk kounye an nou pral pase ansanm avèk dezyèm resèt nou an ki se kokèt de pòm de tè. Ok, jan nou ap gade la, li byen bèl, ebyen li santi bon tou, e li gou. Nou konnen Widoo li menm li toujou pote bon bagay pou nou. Donk, rete la, nou pral wè fason ke mwen te prepare l byen fasil e byen rapid. Kisa mwen te fè? Mwen te mete kèk grenn pòmdetè bouyi, epi mwen kraze yo. Aprè ke m fin kraze yo, la mwen mete pèsi, mwen mete zonyon, mwen mete pwavwon ladan li, epi mwen mete yon ti vyann moulen, mwen mete poud pwav, mwen mete poud jenjanm, mwen mete paprika a safran, mwen mete tabasko epi mwen mete oregano ladan ansanm avèk pèsi sèch. Mwen byen, byen, byen melanje yo yon fason pou yo kapab byen pran medikaman yo. Kou di granmoun yo. Mwen ajoute ti sèl epi mwen mete ladan yon ti amidon mayi. Si w pa gen, ou ka mete yon ti farin tou piti ladan. Mwen pase yon ti lwil doliv nan men m oubyen nenpòt lòt kalite lwil oubyen si w gen bè tou sa. Epi kisa m fè? Mwen ouvri pat mwen an, mwen mete yon ti fwomaj anndan l. Epi apre sa, pronto! Donk se konsa m ap fè l pou tout lòt yo ti nounous wi, yo m ap fè yo, ou menm ou kapab fè yo gwosè ke w vle, ou kapab fè yo lajè ke w vle, ou kapab fè yo nenpòt fason ke w vle, paske ou granmoun, ou konprann? Ebyen ti nounous wi yo la, mwen genyen nan yon bòl ki gen ze, mwen te ajoute yon ti lèt ladan l, mwen mete ti sèl, mwen mete ti lòt epis ladan l pou m ka ba li gou. Epi la mwen genyen farin Hoska, isi an nou kapab rele l Ayiti, chapelure, oubyen ou kapab kraze bonbon oubyen cornflakes oubyen lòt bagay. Mwen pase li nan ze a epi m pase l nan farin nan. Ebyen vwala jan ke nou ap gade a la, mwen pral mete yo fri. Ok ti nounous wi yo. Donk n ap gade la ke yo fri, mwen vire yo lè pou yo vire. Epi apre lè yo bon, mwen wetire yo nan lwil la, mwen kite yo degoute, epi pronto. Pou sa ki anndan nan sa se mayonèz ke Liz li menm te fè an. Donk se li menm ki anndan, ki nan ti bòl lan sa, ke mwen mete l anndan. Ou ka pran l ansanm avèk ketchup, ou ka pran l ansanm avèk sa, e m sonje gen yon lòt krèm ankò ke mwen te prepare, donk ou kapab fè l ansanm avè l. M garanti w, tout fanmi an ap tèlman kontan pou yo manje l, yo ap deguste l ansanm. Sa, ou kapab menm prepare l si w mete l la, ou kapab mete l nan bwat ou pou al lekòl, ou kapab mete l nan bwat pitit ou pou l ale lekòl, pou ale travay, tou sa avèk sa ou an pè. E ou kapab prepare l pou nenpòt kèl okazyon ou gen fèt, gradyasyon lakay ou, ou kapab fè li. Ebyen ti nounous Widoo yo, kòm etan done nou konnen l deja, Widoo li menm li toujou fè tout sa k posib pou l kapab pote sa li konnen ke nou ap bezwen, pou l kapab pote nouvote bò kwizin nan. Ebyen ou menm kisa w gen pou fè an retou, se pataje videyo sa yo, kòmante e sitou envite yon fanmi, yon zanmi pou l vin fè pati de ti nounous Widoo yo e sitou ou menm pa janm bouke like videyo a depi w klike sou li. Ebyen se sa Widoo te pote pou nou jodi an ti nounous li yo. A la pwochèn pou yon lòt videyo, pa bliye ke mwen renmen nou anpil.